Ey zanmi m, kòman w ye? Mwen espere ou anfòm gras a Dye. Nan lè sa, mwen rantre lakay ou ak yon lòt videyo kote ke m vin prezante w yon pwazon ki pral ede w pete fyèl tout ravèt k ap ba w pwoblèm lakay ou. San fè twòp dilatwa, an nou antre nan videyo a. Poko, poko zanmi m, te m di w ti pawòl nan zòrèy. Sèl fason pou pwouve m ou renmen m, se lè ke ou abòne, ou pataje, ou like, e ou kòmante. E lè sa, lanmou w ap fè ti kè m bat fò. Boom! Ann pati! Zanmi m, ravèt gen plizyè non. Yo di ravèt an kreyòl, men an fransè, non an se ravè, ou ankò blat, ou ankò kafa. Note ke gen plizyè fami, sitou an Frans, siyati yo se Ravè. Pa egzanp, Bernard Ravè. Ravèt oubyen kafa se yon ensèk ki trè nwizib e trè danjre. Ravèt kapab ba ou plizyè maladi tankou tibèkiloz, lafyèv tifoyid epi dè alèji. Zanmi m, yon ravèt kapab ponn jiska 50 ze. E yon ravèt kapab viv anviwon 16 mwa. Sa vle di 1 an 4 mwa. Daprè rechèch, ravèt oubyen kafa genyen pli de 350 milyon ane depi ke yo parèt sur la tè. Mon ami, pa tiye ravèt ak pla sandal ou ankò. Paske lè ke ou kraze ravèt lan, ze ki anndan l yo pral gaye. E lè sa, yo pral kale 10 a 15 ti ravèt. Zanmi m, note sa. Youn nan fason pou anpeche ravèt anvayi kay ou, se pa kite veso dòmi sal lakay ou. Mon ami, konpoze pwazon sa. Pwazon sa kapab menm tiye sourit ak rat osi. W ap pran 3 kiyè sik, 6 kiyè bikarbonat, w ap melanje yo byen melanje. Lè w fini, simen l nan tout ti kwen kote w plis wè ravèt yo. Epi, apre yon ti tan w pral wè kisa pwazon sa peze. Zanmi m, fè l, ou p ap regrèt. Se te ti frè w, Chrisvens Pierre, ki te pote videyo sa pou ou. Mwen renmen w anpil. Tchaw, a la pwochèn.